Bonjou, bonjou, sa k ap fèt? Se Mister Lepan e ke pou yon nouvo videyo. Mèsi paske ou abone ansanm avèk chanèl nou an e mèsi tou paske ou ap ede nou arive nan 10 000 abone. Nou deja nan 7060 abone. Donk nan yon semèn nou kapab di nou pran 60 abone. Donk mèsi, sa vle di travay lan mache, sa vle di travay lan fèt, sa vle di tout bagay ok. Donk n ap kontinye travay pou nou pote plis kontni pou ou. E ke si ou nouvo sou chanèl lan, non pa mwen se Mister Lepan, mwen se yon antreprenè e yon gestionnaire de fonds. Donk nou gen ti aktivite nou ke nou ap fè, nou envesti pou moun tou sa e nou fè lajan moun fè lajan pou yo. Men jodi an se pa de sa nou vin pale, nou vin pale de yon bèl opòtinite ki ap itil ou anpil, anpil, anpil e ke mwen menm mwen itilize li deja depi dèzane, men mwen chwazi pote li pou ou. Alò, menm jan nou fè videyo sou chanèl la pou nou eksplike ki biznis ki scam e ki biznis ki pa scam, ebyen menm jan tou, jodi an nou pote yon opòtinite pou ou, sa ki ap pèmèt ke ou menm ou aprann. Donk, nou tout nou renmen aprann, nou tout nou renmen konnen yon bagay. Men byen avan, abone ansanm avèk chanèl lan, klike sou notifikasyon an pou w kapab toujou resevwa notifikasyon de mesaj e de videyo nou yo lòske nou menm nou pibliye. Nou p ap bezwen nan resevwa lyen sou WhatsApp oubyen yon lòt bagay, w ap tou senpleman jwenn li nan barre de tâches telefòn ou an e w ap klike e w ap kapab anrichi konesans ou plis. Menm jan li di sou chanèl mwen an, nan kout deskripsyon, anrichi konesans ou plis. Ok? Donk, avan menm ke mwen pale de opòtinite sa, gen kèk kesyon, byen ke nou nan dezyèm mwa nan ane an, donk gen kèk kesyon li ta byen bon si ke ou ta poze tèt ou, menm jan mwen menm m toujou poze tèt mwen kesyon sa yo. Ok, dayè m ap viv an Ayiti, premye kesyon an se èske m ap dakò viv jan m wè tout moun sa yo ap viv nan peyi an, e ke ki dezespere, ki, anfen, ki bese lebra. Dezyèm kesyon an, èske li pa posib e ke pou mwen fè yon maksimòm de pwofi, an nou di pou mwen fè omwen 500 goud pa jou pou m siviv an Ayiti ki se peyi sa a? Èske, twazyèm kesyon an se, èske mwen menm mwen ap rete la san ke mwen pa aprann sa ke m wè moun yo ap aprann pou yo fè lajan yo e pou yo gen sekrè yo? Byen ke chaje sekrè deyò a, gen anpil nèg nou wè sou entènèt la ki ap itilize de seri de sekrè. Nèg la ap di w, wi, m fè 10 000 dola sesi, m fè tan sela, vwala, li fè l vre, se pa manti, li fè l. Ok? Li fè l, men fò pa bliye, se yon sekrè ke li genyen, se yon bagay ke li ap fè, ki ba l kòb lan. Men èske ou pa ta renmen gen yon sekrè konsa tou pou di, bon, wi, m ta renmen gen yon sekrè kòmsi ki ap ban m kòb tou, ki fè m bezwen kòb tou, m bezwen kòb pou mwen swa kreye yon mini studio konsa, e ke pou m kapab fè videyo, pibliye sou YouTube, pou m achte mikwo, pou m fè de seri de bagay. Donk, bezwen kòb lan pou kapab rezoud de pwoblèm. Byen ke ki pa de seri de pwoblèm majè, men de seri de pwoblèm petèt ki kapab rezoud an kèlke segonn. Donk, tou senpleman, ou pa genyen mwayen ki pou ba w kòb pou fè sa. Ok? Donk, se sa. Mwen menm, pèsonèlman, mwen di non. Mwen pa dakò viv jan m wè mas lan ap viv la. Sèt, mwen leve nan geto an, mwen leve nan mas lan, pa gon dwa, pa gon lwa ki di fòk se zam pou m pote, pa gon lwa tou ki di fòk mwen rete pase mizè. Piske si richès mond lan li enfini, donk depi ke m vle, m ka pran, ebyen fòk m konn kòman pou mwen òganize tèt mwen, ebyen pou m pran l. Donk chaje, chaje, chaje money. Ok, so se konn kòman pou òganize tèt ou dabò pou w kapab pran money sa yo. Ok, so mwen menm m chwazi di, ok, depi 2017 m chwazi di, bon, m ap lanse m nan antreprenerya, nan biznis an liy, m ap devlope yon sòt de rezo k ap pèmèt ke mwen toujou gen kòb e m ap travay ansanm avèk de seri de moun ki pi wo pase mwen, ki ap ban m plis sekrè, ki ap fè m ale pi lwen. Se sa k fè m gen yon mentor. Donk, ou menm tou, ou bezwen yon mentor. Yon mentor, li trè itil. Ah, se pa paske ou twò gwo nèg, oubyen se pa paske tou ou twò zuzu, oubyen, non, mwen menm m pa ka, non. Non, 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 non. Fò w poze w pou w kapab aprann, pou w kapab vin menm jan ansanm avèk Elize. Elize te fè prèske tout tan l ap mache dèyè Eli jis pou yon manto. Donk, manto an pa yon jis manto, se yon manto ki plen sekrè. Donk, ou menm tou, ou menm tou, ou ka mache dèyè yon mentò jis pou w kapab pran kèlke sekrè pou chanje lavi ou konplètman. Pa gen anyen ki di ke, oh wi, mwen menm m pa, non, pa gen gwo nèg nan bagay yo. Whatever moun ou wè ki sa yo ye kounya la, yo gen yon mentò. Yo gen yon moun ki pase la, yo gen yon moun ki konn sa, yo gen yon moun ki konn fè sa. Kiyès ou ye ou menm pran m? Non, mwen menm, m pèsonèl. Non, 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 non. Pa gen sa ditou. Ou sipoze akonpanye ansanm avèk yon moun. Se nòmal. Se nòmal. Sa pa yon move bagay ditou. Sa pa yon move bagay kòmsi pou non. Byen okontrè, se bon. Bon, ou chèche gen yon mentò, epi, boum! Oh, Mister Lephan, m chwazi w kòm mentò, oken pwoblèm, n ap la, n ap travay ansanm, m ap pataje ansanm avèk ou, n ap fè rechèch, m ap mete ou sou kont Notion mwen an pou nou travay, pou m toujou verifye travay ou, nou fè yon ekip, bon, m fè, ou chèche yon moun, l achte sa, m fè sa, ou fè sa, donk w ap avanse, pa oblije se ou menm ki pou ap fè le tout. Ok, so, se chèche yon moun e ke pou aprann ou. Ok, li vrèman bon pou gen yon moun ki aprann ou. Epi lòt bagay ki genyen tou, m sot di jan ke peyi a ale la, mwen menm m pap fini konsa, m pap rete menm jan ansanm avèk mas la, ni tou m pap pote zam, ebyen m chwazi yon lòt bagay. Mwen lanse m nan biznis an liy, ebyen mwen chèche yon mentò, mwen gen yon moun ki pou rale zòrèy mwen, mwen gen yon moun ki pou di m fè sa, mwen gen yon moun ki di m men sa pou m fè, men sa pou m pa fè. Donk mwen menm mwen kontinye ap avanse. Etan done ke mwen ap avanse, ebyen mwen kòmanse ap pouse ti plim jiskaske pou m vin gon gwo zèl. Ebyen de nos jours, m gen chanèl mwen ki gen 7000 abone, m gen paj Facebook mwen ki gen 6000 moun, m gen Instagram mwen ki gen 1000 moun. So se pa jis li fèt non, ou pap janm bat pou on sèl jou pou tou reyisi. Sa pa janm fèt, sa enposib, on sèl jou brik ou tou reyisi, non. Non, ou dwe aprann epi pou avanse jiskaske ou jwenn sa ke ou menm ou bezwen an. Se youn nan rezon ki fè ou bezwen yon mentò, jan ke m sot di l la. Ok? Epi, lòt bagay ki gen ankò, èske pa gen yon mwayen pou m fè 500 goud pa jou? Wi, chaje mwayen! Chaje, chaje mwayen! Nèg ki gen kòb yo ap fè l, chaje moun k ap fè l, gen moun ki ap fè l sou entènèt lan. Mwen ba nou plizyè mwayen deja ke nou kapab itilize pou nou fè anpil kòb sou entènèt lan. Dayè, mwen te ba nou Marketplace Facebook, ki se yon espas kote ke ou pa bezwen gen pwodui pou fè kòb, non, jamè! Ou jis bezwen repibliye yon bagay yon moun te pibliye, epi ou menm ou vann li pou li, epi ou resevwa kòb ou, senp. Ok, admettons ke ou konnen moun nan vann an gwo, pa egzanp, moun nan vann diri an gwo, pa egzanp. Donk, li vann sak yo an gwo 500 goud, sak yo lè l ap revann, li dwe vann 130 dola ayisyen, ebyen, ou chwazi fè piblisite pou diri yo. Donk, chak sak diri ou vann, ou konnen ke ou fè 30 dola, piske ou vann li an detay. Donk, ou ede moun nan vann, donk ou menm ou fè benefis pa w, donk ou chèche yon nich, ou chèche plis moun ki ap achte, donk 10 moun pa jou deja bay 300 dola. Donk se pa yon mens afè. Donk fè 500 goud, ou jis bezwen konbyen? 3 moun. 3 moun ou 4 moun, dayè w ap fè plis ke 500 goud. Ok, byen ke 500 goud la se pa yon bagay ke li pral fè, men si nou gen yon 500 goud ki ap antre, l ap pèmèt nou rezoud kèk pwoblèm. Pa egzanp, kèk pwoblèm, ann di ke, 1, ou gen yon telefòn nan men w pou mete kat sou li tout jounen, w ap bezwen fè rechèch, w ap bezwen enjoy oubyen distrè w jan ke yo di li an. Donk, sa, se yon kòb pou gen. Dezyèmman, ou ka bezwen achte yon bagay jis pou fè tèt ou plezi. W ap bezwen kòb pou fè sa. Twazyèmman, ou ka byen anvi ale antanke jèn, al pran yon ti pisin, yon ti vire, yon ti manje, yon bagay, yon sesi, yon sela, nan yon restoran ansanm avèk yon zanmi ou yon pizza. Donk, ou bezwen kòb. Donk, ann di ke si w genyen yon kòb sou kote ki ap ba ou 500 goud pa jou, donk se deja anpil bagay. Men, kounye a se kòman ou pral aprann fè 500 goud sa a. Paske fè 500 goud lan li la, men se kòman ou menm ou pral aprann pou fè li. Se sa. Donk, mwen menm, mwen konn kòman pou m fè li deja, byen ke mwen gen sous revni mwen ki ban mwen li. Donk, ou menm, kòman ou pral aprann pou fè li, se sa ki konte. Bon, sa, se li menm ki opòtinite a, se li m pote pou ou. Men, nou ap pale ankò. pou nou di w ke ou bezwen yon mentor, ou bezwen akonpayman pou kapab fè sa ke ou bezwen fè a. Ok. Opòtinite a se kisa li ye? Se sa ke nou rele trading. Anpil nan nou tande sa, anpil nan nou, chak jou nou wè li devan nou, nou wè moun k ap pale de sa, nou wè moun ki mete pwofil yo de sa, nou di waw, sa bagay sa ye, baton vè, baton wouj, monte desann, sa sa ye, an kisa sa gen kòb ladan, kisa baton monte desann sa yo te kapab bay kòb? Konnen w pa konnen. Donk, chaje moun ki ap fè kòb ladan e chaje moun tou ki ap pèdi ladan. Mwen, m se yon gwo pèdan. Se sa k fè m toujou genyen. Paske m toujou pèdi pou m genyen. Donk, tank m pèdi, se tank m aprann yon estrateji ki pèmèt mwen vin soti mye e ki pèmèt mwen fè plis. Piske si m te pèdi, pa egzanp, 100 dola nan yon estrateji kote ke m vin aprann li, epi mwen repran l alabaz, donk mwen p ap pèdi ankò, piske m vin konn kòman, ebyen, mwen genyen, lè m ap genyen, mwen genyen plis ke sa ke m te pèdi an. Se sa k fè li trè, trè, trè enpòtan pou aksepte pou pèdi. Donk, pou lè w ap rekòmanse, pou rekòmanse bagay yo sipè byen. Ok? Donk, opòtinite trading sa, se pa yon bagay kote ke ou pral jis, kòm m te kapab di sa, e vini nou fon reyinyon Zoom ansanm avèk ou, oubyen nou fon Google Meet, non. Byen okontrè, w ap plis alèz piske w ap genyen yon modpas e ke pou konekte a kont ou ki pou ou sèl, kote ke ou kapab di, bon, semèn sa m p ap gen tan pou m al aprann, ebyen lòt semèn, kòm mwen peye deja, ebyen lòt semèn, m ap jis vini, m ap aprann san okenn pwoblèm. Donk, ki kalite, ki chanjman ke nou menm nou pote anndan sosyete an e ki pèmèt ke ou menm, w ap kapab byen enjoy ou, paske majorite kou trading yo, sitou yo fèt an dirèk e ou pa gen chans vrèman pou byen aprann, piske, wi, eskize, donk si w pa t gen chaj epi entènèt ou pa t bon, donk ou p ap ka swiv kou an, donk moun yo prale kite ou, piske y ap jis fè yon brèf rapèl. Men si ou gen de videyo ki la pou ou, kote ke ou kapab swiv nenpòt lè w vle, nenpòt kote w vle, jan w vle, ebyen sa li menm li mye. E sesi ki fèt an kreyòl, nan lang manman w, nan lang papa w, nan lang ou tande chak jou nan zòrèy ou. Brèf, n ap kite pati sa. Ok? Donk, mwen menm, mwen se yon gran patnè de kou sa. Ok? Mwen se yon gran patnè, etan done ke m p ap di mwen popilè, popilè, men mwen popilè ansanm avèk kantite de moun mwen gen ki ap swiv mwen. Donk, si m fè yon mesaj pase, ap gen moun ki ap bezwen. Donk, nou p ap bezwen anpil, anpil moun. Ok? Mwen menm antanke patnè, mwen negosye pou mwen fè ou menm ou benefisye fòmasyon sa. Donk, pri fòmasyon an, li vann 497 dola. Etan done ke mwen menm mwen negosye pou nou, donk ansanm avèk kòd pwomo mwen an, donk n ap peye li 47 dola. Bon, 47 dola, yon mens afè. Ok, yon mens afè piske gen CQR ki se yon biznis ki trè popilè nan sektè nou an, men ki pa vrèman gon asirans. Donk moun yo jwenn kòb, yo envesti ladan. Donk w ap bezwen kòb pou envesti nan tèt ou tou, pou aprann trading, e ke forex trading oubyen crypto trading. Mwen, se forex e crypto. Crypto e forex, wi. Donk, ou bezwen sa e ke pou kapab lanse ou. Donk, etan done ke mwen negosye sa pou ou, donk gen posiblite pou swiv kou sa a 47 dola. Ebyen, si gen posiblite pou swiv kou sa a 47 dola, ebyen w ap itilize kòd pwomo mwen an ki se Jerry Lepan. W ap jwenn yon lyen nan deskripsyon an ki ap pèmèt ke ou menm ou ekri mwen kounya la e ke pou w di bon, ok, m ap peye kou an pou mwen kòmanse swiv. Gen yon bagay m pa di w ki gen nan kou an. Premyeman, kou sa, li pa menm jan ansanm avèk lòt kou, piske depi w pa pase, ou p ap ka ale nan lòt chapit yo. Fòk ou byen aprann, fòk ou byen memorize, fòk ou byen gade, e sesi, sa ke nou rele mantal lan, fòk ou genyen li, e ke pou pase egzamen yo, pou di bon, m ap pase egzamen sa, pou m kapab ale nan lòt chapit lan. Poukisa nou mete de seri de quiz ki ap ede ou avanse?